Mesye, jan m wè 2023 a kòmanse la, l sanble l p ap dous non. Oh oh! Poukisa? Oh frè m, pastè ap mete kouzen yo deyò nan legliz, men pastè Amel plase avèk dènye pitit fi l lan anndan legliz Bondye a wi. Ki bagay? Jan w tande l la frè m, pou w wè gwosè djòl pwès nèg la k ap file nan bouch tifi a, mesye wo! Mezanmi! Men tifi a byen sou sa wi. Rèd, rèd, rèd bèt la. Misye pa fouti pa plimen tifi sa a tou. Pa gen pou anyen nan sa. M pa konprann. Ou pa janm konprann ou menm. Se ou, se pa ou. Oh oh! Cheri, ou konnen w gon bèl bouboun? Oh! Kijan w fè konnen pas? Mande yo, mande yo. Sa. Fò w ka alèz devan moun. Ou tande fanatik yo? Nou tande sa pastè a di, fò n ka alèz pou n plimen pitit nou devan moun. E koripsyon tande, wè kote koripsyon soti. Misye pa nèg ki pou ap mache nan figi moun non, se nèg pou yo fout nan prizon, mete l yon kote pou l reflechi. Rèd, rèd, rèd bèt la. Rèd, rèd, rèd. Si se te yon prèt katolik ki te fè bagay sa a, ou t ap tande jan pwotestan yo t ap anvayi rezo sosyo yo pou yo ap radote. M ap pare tann nou wi. Sa n t ap chache a nou jwenn ni. Lè m bezwen pran yon egzanp, sa se sou li pou m pran egzanp lan. When I wanna take an Si madanm mwen pa la. Anmweyy! Sa w di m la? Li menm li pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm menm And she nan. doesn't. Ou tande koze? Bon kounya la m ta renmen yon fanm konsa m tande papa w ap plimen w levanjilman palan m pa tou kite w. Rèd, rèd, rèd bèt la. Rèd, rèd, rèd. Men nan kisa legliz tonbe? E gen yon bann la se skandal pa bò isit wi. Bout Amel ap envite moun nan seminè la li pral moutre medam yo kòman pou yo fè sèks wi. Depi lontan misye ap fè radòt sa a wi. Depi lè misye te lanse bagay sa yo te sipoze mare misye wi fout misye nan prizon djòl pwès nan kayiman. Rèd, rèd, rèd bèt la. Rèd, rèd, rèd. Medam ki renmen BST on X yo, m konnen n pa janm mache sal, nou toujou fre, nou toujou met bagay orijinal. Ebyen, Kingdom Store pote bèl bagay pou nou wi, ti bagay orijinal nèt nèt wi timoun. Nou pap peye yo chè non, bon pri.